Tande non, èske w te konnen pafwa pi gwo èlmi yon gason se pwòp gigit li? A wi! Tande, se pwòp gigit misye ki pral fè l fè sa yo rele move rankont. Se pwòp gigit misye ki pral pèmèt li antre nan relasyon seksyèl avèk yon fanm ke l pa menm renmen. Paske rezon, li pa gen kontwòl gigit li. Se pwòp gigit li ankò ki pral pèmèt ke l pran maladi. Il est de même pou yon fanm wi, but gason. Se pwòp gigit li ki pral pèmèt misye pral peye pou sa l fè. Se pwòp gigit li ankò ki pral fè ke jounen jodi a misye gen 50 child support. Se pwòp gigit misye, depi l wè men lajè dada tifi an, fò l te gentan al nan kabann avè l pou l al plen ti fanm nan anba manti jis pou l ka jwenn yon ti moso ladousè ki pral rann ti fanm sa tounen yon pongongon nan kò l demen si Dye ve, paske misye pa t renmen ti fanm nan, se yon ladousè l te bezwen. E se pwòp gigit misye tou k ka koz lanmò l wi. Pafwa l gen dwa wè madan patwon an, li pa wè ki lòt pou l kou, se madanm misye sa l vle pou l al, epi men sa sèlman mennen l anba tè wi. Se pwòp gigit misye ankò ki pral fè ke li tounen sa yo rele yon ti touparis, sa yo rele mawozo. E se pwòp gigit nou, nou menm ankò gason, ki fè pafwa nou pa ka viv ere, paske gigit nou kontwole nou nan fè chwa.